Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Se pou Bondye beni nou. Se pou Bondye vin pou klere konpreyansyon nou. Se pou Bondye vin pou louvri je nou espirityèl. Se pou Bondye vin pou ban nou bon konprann pou nou tout vin genyen konesans. Se pou nou vin konnen tou sa Bondye vle ou vin fè. Konprann? Epi tou, se pou Bondye vin pou louvri je nou nan pou w gen bon konprann, pou w vin reyalize. Se pou nou vin wè ke tou sa k ap rive, tou sa ki rive sou lemonn sejousi, se yon anpil, se anpil dezas ki rive, anpil mechanste terib ki rive sou lemonn, anpil dezas ki terib anpil, sitèlman ke Bondye, sou mizèrikòd, atravè mizèrikòd pa l, li pèmèt nou wè ak je nou fizikman tou sa k ap rive sou lemonn, tout dezas natirèl, ou deja konnen. M pa bezwen pale nou nan chak detay, paske ou deja konnen l. Epoutan, pita, sèlman pou w gen yon lide, pita, ban m di w, a 3 zè, 3 zè apremidi, n ap mete yon repòtaj ki pale, ki montre sou anpil bagay terib. Petèt ou pa t wè l fizikman, men ou kapab gade repòtaj n ap poze nan rezo sosyal nou yo. E ou kapab evalye e konprann tou sa k ap rive nan lavni sou lavi tout moun sou lemonn. Gen anpil moun sou lemonn. E a 3 zè apremidi, n ap mete yon repòtaj nan rezo sosyal nou yo. Se pa yon tèks biblik, men ou kapab evalye tou sa ki vin akonpli sejousi. Tout tèks biblik vin akonpli sejousi. Jodi a se jou 25 mwa out. Jodi a, jou 25 mwa out nan ane 2024, nou kapab genyen yon konpreyansyon pa rapò tou sa k ap rive, tou sa k ap rive sejousi. Bagay ki vre wi, ki kapab montre ke tou sa ki ekri nan Bib la ap akonpli. Konprann? E nou kapab reyalize tou sa k ap rive sou tout limanite. Pawòl Bondye di, ban m di w, sèvitè Bondye vivan, apot Jan, apot Jan, lè li te fè yon vizyon, lè li te nan zile Patmòs, e Bondye te fè li, li te fè yon vizyon, li te pale sou senkyèm zanj lan konnen klewon lan, senkyèm zanj lan konnen klewon lan. E ou kapab wè nan repòtaj ki se kòmsi zanj sa a vin konnen klewon lan. Konprann pa rapò tout dezas ki te rive sou latè, ou kapab wè jodi a 3 zè apremidi. Petèt ou deja wè repòtaj sa a, men si w potko wè l, ou kapab wè l. N ap mete nan rezo sosyal nou yo. Konprann, pou w konnen tout sa k ap rive sejousi sou lemonn. E mwen vle nou vin gen konesans sou tout bagay sa yo, pou ou kapab verifye, pou ou kapab konpare avèk pawòl Bondye tout sa k ap rive sejousi, nan yon fason ke pa gen pèsonn ki kapab di konsa, m pa t konnen sou tout bagay sa yo. Non, ou konnen, ou konnen. Ou pa kapab bay eskiz. Ou pa kapab di ki ou pa t konnen pa rapò a tout bagay sa yo, paske n ap montre w, yo kapab konpare tout sa k ap rive sejousi avèk tout sa ki ekri nan Bib la. Li ekri nan tèks biblik tout sa k ap rive sou lemonn sa a. Li ekri konsa, li ekri, m vle fè lekti ansanm avè w. Li ekri, prete atansyon, paske pawòl Bondye di nou verite. Li ekri konsa, moun va chache lanmò, moun va chache lanmò, men yo p ap jwenn li. Pandan, li ekri, pandan 5 mwa sa yo, moun va chache lanmò, men yo p ap jwenn lanmò. Y ap anvi mouri, men lanmò va pase lwen yo. Kisa ki tèks biblik sa a vle di nou konprann nan revelasyon sa a? Ou kapab gen yon lide, ou kapab gen yon lide sou tout bagay sa yo atravè tout repòtaj n ap mete nan rezo sosyal nou yo. Konprann jodi a, 3 zè apremidi, ou kapab gade repòtaj sa a. Konprann, n ap mete nan rezo sosyal nou yo, nan Instagram, epi tou nan Telegram. E ou kapab wè, ou kapab evalye tèt ou menm, lavi w espirityèl, lavi w, nanm ou. Konprann sou ki kote, sou ki kote nanm ou ale apre ou mouri. Nanm ou, nanm pa m, nanm plis 8 milya moun sou latè sejousi. Mwen t ap panse, m t ap itilize rezònman mwen nan yon tèks biblik, konprann sou sa, devan tèks biblik, e m t ap panse parapò tou sa k ap rive avèk nanm moun. Paske egziste sèlman de opsyon. Sèlman de opsyon ki egziste. Egziste yon sèl chemen. Egziste yon sèl chemen. Jezi se chemen an. Men, lè yon moun vire do yo pou Jezi, paske Jezi te soufri sou kwa, sou bwa Kalvè, li te mouri nan plas nou tout. E menm si sa, gen anpil moun ki meprize tou sa Jezi te fè pou yo. E moun sa yo pa gen lide sou tou sa ki vle di soufrans. Yo pa gen ni yon ti nosyon sou tou sa ki vle di lanfè e tou sa k ap rive avèk yo apre yo mouri. Lè nanm yo kite kò pa yo, lè yo fenk mouri. Paske, prete atansyon silvouplè, mezanmi, tout zanmi m yo. Je pa m, nanm mwen, nanm mwen, ou wè atravè je pa m. Bouch pa m, nanm mwen sèvi ak bouch pa m pou li pale kèk bagay. Pou mwen anonse bon nouvèl ba nou, pa egzanp. Nanm mwen sèvi ak zòrèy mwen pou tande. Pou tande pawòl Bondye. Nanm mwen sèvi ak kò pa m pou m mache pasi pala sou lemonn nan sans materyèl, nan sans fizik. Nanm mwen, li vivan, toujou, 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 li vivan. Konprann sou sa? E pandan nanm mwen pa kite kò pa m, li sèvi ak kò pa m. Nanm mwen anndan kò pa m. E mwen eksprime, mwen pale, mwen fè tout bagay. Paske nanm mwen anndan kò pa m. Men yon jou, nanm mwen va kite kò pa m lè mwen fenk mouri. Konprann? E nanm mwen ale pou ki kote? Konprann? Ki kote nanm mwen ale apre li kite kò pa m? M konnen ki kote nanm mwen ale. Mwen gen konsyans, mwen gen lasirans. Lespri pa m, lespri pa m, ki se lide, konsyans mwen, ki se konsyans mwen, entelijans mwen, rezònman pa m, li garanti m, li ban mwen lasirans atravè Sentespri sou ki kote nanm mwen ale. Donk, mezanmi, m genyen konviksyon sa a. Mwen genyen lasirans, lasirans nèt. Si tèlman, si tèlman ke m gen kè poze. Men, yon bagay ke m vle di w, men yon bagay ki ban m di, yon bagay ki fè mwen rete tris, se ke majorite, majorite moun, ban m di, majorite moun, Bondye rele yo, Men yo te meprize vwa Senyè Jezi Kris. Jezi te rele anpil moun, men yo pa t vle tande vwa Bondye. Konprann? Yo pa t vle tande vwa Jezi Kris. Konprann? I gen anpil moun, majorite moun, majorite moun, mezanmi, sou latè, majorite moun, y ap, majorite moun y ap soufri nan lanfè. E m t ap panse, m t ap reflechi sou sa. M t ap panse egzakteman sou tou sa ke tèks biblik sa a di. Li te di konsa, pandan 5 mwa sa yo, moun va chache lanmò, men yo p ap jwenn lanmò. Konprann, y a anvi mouri, men lanmò va pase lwen yo. Anpil moun, pa egzanp, lè yon moun tonbe nan depresyon, lè yon moun santi l vid nan nanm li, yo vle mouri. Paske yo pa gen konsolasyon nan okenn kote. Pa gen anyen sou lemonn ki kapab fè yo pran plezi nan nanm yo. Pa gen anyen. Pa gen anyen ki kapab fè yo genyen ni yon ti soulajman. Paske yo santi yo vid nan nanm yo. E Bondye, enkli Bondye pèmèt bagay sa yo rive. Egzakteman pou nou genyen yon lide, yon ti nosyon, pou nou kapab, pou nou kapab evalye tou sa k ap rive, tou sa k ap rive nan letènite pou tout moun ki rejte Jezi kòm sèl Senyè epi Sovè li yo. Paske si pandan yo, si lè yo sou latè, yon moun ki gen depresyon, pa egzanp, yo pa kapab, yo pa kapab fè fas ak move sikonstans sa yo. Donk, anpil moun sa yo, anpil moun nan mitan yo vle komèt swisid pandan yo sou latè. Men, ki kote nanm yo ale? Sa se yon keksyon m vle poze w. Ki kote nanm yo ale? Pawòl Bondye a di ke kote plen ak touman ki se lanfè, li toujou resevwa nanm moun ki te pèdi. Jezi te pale parapò sijè sa a, sou tou sa k ap rive apre lanmò. Jezi te di sou sa paske li te konnen sou tout bagay sa yo, li te Bondye. E Jezi te di konsa nan levanjil Lik chapit 16, apati vèsè 19 jiska vèsè 31. Depi vèsè 19 nan levanjil Lik, levanjil Lik chapit 16, levanjil Lik chapit 16, apati vèsè 19. Ou mèt fè lekti sou sa. E ou kapab konnen ki sa k ap rive ak nanm moun ki sove e ki sa k ap rive ak nanm moun ki te rejte Jezi Kris kòm Senyè epi Sovè li. W ap konprann tout bagay sa yo. Epoutan, pandan nou sou latè, lè yon moun nan depresyon, pa egzanp, li chache, li vle komèt swisid. Lè yon moun santi l vid nan nanm li, li eseye komèt swisid. E pafwa, gen moun ki komèt swisid vrèman, e nanm li va kite kò pa l, konprann? Men, nan kote nanm li ale, ki se lanfè, li pa kapab chape, li pa kapab chape anba doulè ki nanm li va genyen pou tout letènite. Konprann? E tout doulè li genyen, ki depresyon fè li genyen nan sans espirityèl, nou pa gen konparezon paske li ekri ke nan lanfè, nan lanfè se yon toumant terib. E li ekri, mezanmi, lèzòm va chache lanmò, men yo p ap jwenn lanmò, y a anvi mouri, men lanmò va pase lwen yo. Sètadi, lè yon moun, lè nanm nan kite kò, lè. anvan yon moun sa a mouri, li pa t aksepte Jezi kòm Senyè li epi Sovè li. Konprann, yon moun ki rejte Jezi, yon moun ki pa t vle soumèt tèt li dapre wayòm Senyè Jezi Kris. Konprann, moun ki mouri konsa, apre li fenk mouri, moun sa a, nanm li ap mouri, kò li ap mouri, kò li ap mouri, men nanm li ale pou lanfè. Konprann? Paske tout moun ki komèt swisid, nanm yo desann nan lanfè. E m t ap panse sou sa, paske m konnen ke malerezman gen anpil moun ki toujou gen moun ki mouri. Donk, m vle ou vin konnen sou tout bagay sa yo. Ke apre yon moun mouri, e anvan li mouri, li te rejte Jezi, kisa ki rive? Nan letènite, l ap desann nan lanfè, e se yon kote plen ak toumant pou tout letènite. E nan kote sa a, nanm yo pa kapab chape anba doulè, anba toumant. Èske w deja konnen ke nanm nou p ap mouri? Nanm nan p ap mouri. Konprann, tou sa ki lòm kreye va peri, men tou sa ki Bondye kreye p ap fini. E Bondye te kreye, Bondye te kreye èt imen nan pòtre li ak pèfeksyon. Adan e Èv, Bondye te kreye yo ak pèfeksyon. Donk, lè yon moun vire do yo, vire do yo, yo meprize Bondye, e li vin mouri, li va tonbe nan kote ki plen ak toumant. E nan kote sa a, l ap soufri. Pandan yon moun sou latè, e li gen depresyon, pa egzanp, li santi l vid nan nanm li, m twouve ke ou konnen tou sa m vle di w. Li sèvi ak medikaman, li kapab dòmi. Gen medikaman ki kapab fè yon moun dòmi. Men, li mache plen ak medikaman. Gen moun ki fè konsa pandan tout lajounen. Paske, men, lè efè medikaman sispann, l ap kontinye nan tristès. E gen moun ki vle komèt swisid. Men apre li komèt swisid, nan kote nanm li desann, ki se nan lanfè, pa gen medikaman pou doulè yo ap santi la. Pa gen okenn medikaman, pa gen dòktè la, pa gen anyen ki kapab ba yo omwen yon ti soulajman. Ni, pa egzanp, e soufrans li se pou toutan. L ap soufri jou apre jou. L ap soufri. Konprann, pa egzanp, gen anpil moun ki nan soufrans. Ou kapab wè nan tèks biblik Jezi te di parapò nonm rich ak mandyan Laza, Levanjil Lik chapit 16, apati vèsè 19. Ou mèt fè lekti. Fè lekti pi dousman. Donk, lè yon moun desann nan kote ki plen ak toumant pou tout letènite, li pa gen lòt opòtinite. Li pa itil anyen yon moun lapriyè pou moun ki deja mouri. Li pa itil anyen moun fè sakrifis. Pa gen anyen ki nou kapab fè pou ede yo. Ni Bondye kapab sove yo. Ni Bondye kapab fè konsa. Paske se Bondye menm ki detèmine sou sa. Donk, mezanmi, tout zanmi m yo, apre yon moun desann nan lanfè, apre nanm yon moun desann nan lanfè, pa gen somèy. Li pa kapab dòmi ni yon segonn. E toumant l ap genyen, se pou toutan. Ni Bondye, atravè mizèrikòd pa l, pa kapab sove moun sa yo apre yo mouri. Konprann sou sa, e Bondye fè nou, pa egzanp, nou gen yon ti nosyon paske nou fè lekti sou pawòl Bondye. Men, pa egzanp, yon moun ki mache anba soufrans, parapò depresyon, paske li santi l vid, moun sa yo pa gen soulajman. Men li itilize yon medikaman, donk, Yo tonbe, yo dòmi. Epoutan, nan lanfè, ki se yon kote plen ak toumant pou tout letènite, pa gen medikaman la. Nanm yo nan toumant, nanm yo nan toumant pandan tout lajounen. Pa gen dòmi, pa gen somèy la, pa gen repo, pa gen repo nan nanm moun ki nan lanfè. Li ekri konsa, pandan 5 mwa sa yo, moun va chache lanmò, men yo p ap jwenn lanmò. Enkli, li ekri, y a anvi mouri, men lanmò va pase lwen yo. Èske ou kapab imajine tout sa vèsè sa a vle di? Èske ou deja reflechi sou sa? Lanmò mache pi lwen yon moun, yon moun, nanm moun, pa egzanp, nanm moun ki te tonbe nan lanfè. Men poukisa yo desann nan lanfè? Se paske senpleman yo te nye. Yo te nye, yo nye, yo te nye Jezi Kris kòm sèl Senyè epi Sovè yo pandan yo sou latè. Jezi te mouri sou kwa, sou bwa Kalvè. Jezi te soufri. Li te tonbe nan doulè, li te soufri anpil anpil, sitèlman ke nan pwen ke li te lapriyè, li te lapriyè twa fwa. Li te lapriyè twa fwa. E li te di Bondye konsa, O Papa mwen, si sa te ka fèt, wete gode soufrans sa a devan je mwen, men se sa ou vle a ki pou fèt, pa sa mwen vle a. E Bondye Papa pa t pase soufrans Jezi te dwe pase. Èske ou deja imajine Bondye Pitit te mande Bondye Papa twa fwa? Men Bondye Papa pa t kapab, pa t kapab delivre Jezi, paske Jezi te desann sou latè egzakteman pou li soufri nan plas nou. E Jezi te soufri tout bagay sa yo. E li te kenbe fèm jiska lafen. Jezi te soufri. Jezi, li te soufri nan plas nou. Li te soufri anpil anpil paske li te mete, li te pran sou li tout peche limanite a sou kò pa l. Konprann? E li te mennen tout soufrans nou nan tonm. Konprann? E petèt ou va di m konsa, poukisa m soufri? M nan soufrans. Se paske ou potko rann tèt ou nèt dapre tout sa Jezi te fè pou ou. Sèlman sa, ou potko soumèt èt ou nan men Bondye. Ou potko pèmèt Sentespri gouvène lavi pa w, andan ou, andan kè pa w. Se poutèt sa, Bondye pa kapab oblije w fè volonte pa l. Bondye respekte volonte pa w. Konprann? Pa egzanp, se petèt sa ke m mande Sentespri pou li vin louvri je ou, konpreyansyon ou, pou ou kapab konprann volonte Bondye. E apre sa, ou pa tonbe nan lanfè tou apre ou vin mouri. Konprann, pou ou pa desann nan lanfè e rete ansanm avèk moun ki nan moman sa a yo nan soufrans, nan kote ki plen ak toumant ki se nan lanfè. Moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo ta dwe mouri, men yo deja nan lanmò espirityèl. Men, pa egzanp, moun ki nan soufrans la, yo komèt swisid, men moun ki nan lanmò, nan lanfè, moun ki nan soufrans nan lanfè, nan lanfè, yo pa kapab mouri ankò, paske yo deja nan lanfè. Èske ou konprann sa m ap di la? Se pou Bondye vin pou louvri je nou espirityèl, epi tou zòrèy nou espirityèl, pou nou vin konprann tout bagay sa yo. Pou ou vin repanti vrèman tout bon. Demen, n ap la ankò, nan jou 2, nan jou 2 mwa septanm, nan lendi k ap vini an, a 3 zè di maten, n ap fè vèy de nwi nan pijama. Konprann? Nan rezo sosyal nou yo. Si ou vle patisipe ansanm avèk nou, pare tèt ou nan jou 2 nan mwa septanm, a 3 zè di maten, Konprann, dapre orè brezilyen, n ap fè yon vèy de nwi nan pijama. E n ap transmèt, n ap fè an dirèk nan tout rezo sosyal nou yo. Konprann, nan Instagram, Telegram, nan tout rezo sosyal nou yo. Nan televizyon, nan radyo, nan toupatou. Tout sa ki nou genyen pa rapò rezo sosyal yo, n ap sèvi ak yo pou nou patisipe ansanm avèk nou depi nan kay ou menm. Se petèt sa ki nou rele l vèy de nwi nan pijama. Tout moun ki swaf pou Bondye, ou kapab patisipe avèk nou. Konprann? E se pou nou vin resevwa le Sentespri, Lespri lavi etènèl. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen, nan non de Jezi. Amèn. Gras a Dye.